Èske w te konnen kisa avòtman ye dans la langue vernaculaire lè w jete pitit? Èske w te konnen kisa sa ye? Èske w te konnen ki efè sa fè ni du kote materyèl, ni du kote espirityèl? Ebyen, avèk emisyon Sa w pa t konnen, jounen jodi a, ou pral konnen kisa avòtman ye. Bonjou, bonswa zanmi entènot, sa pral depan lè w ap gade emisyon sa. Si w ap gade l maten, nou di w bonjou, si w ap gade l aswè, nou di w bonswa. Kèlkeswa kote ke w ye a. Beng! Nou p ap pran twòp tan, nou pral antre fon an konb nan sijè sa ki se avòtman. Nan kreyòl, nou kapab di jete pitit. Kèlkeswa sa w ap fè, fon ti poze. Rale telefòn ou, moute sou chanèl Lakay Prodz, ou di mwens Empêchement Mayas Prodz, tape avòtman, epi ou pral wè egzakteman ki eksplikasyon nou pote pou ou konsènan dosye sa. Dosye avòtman se yon dosye ki ekstrèmeman enpòtan e ki ekstrèmeman sansib, kote ke chak moun ta sipoze pran le swen pou yo konn kisa ki fè avòtman. E nou di avòtman li fè repèkisyon sou de volè. Li gen yon pati materyèl, li kapab fè yon repèkisyon, e li gen yon pati espirityèl. Pou nou kapab ale rapid, an nou pran pati materyèl la. Gen anpil jèn fi ki konn sibi de avòtman, sa ki rele jete pitit lan, sa ka rive ke se konn pa fòt yo. Gen timoun nan ki konn gen 15, 16 an, l ap fè yon ti eksperyans, malerezman, li pa prè pou l kenbe yon timoun, li oblije konn menm fè avòtman san manman l, san papa l pa konnen. Gen anpil fi tou ki konn tonbe nan avòtman, se pa rapò ke yo pa gen mwayen pou yo okipe timoun sa, ni yo menm, ni mesye a, yo met tèt yo ansanm pou jete timoun yo. Gen anpil moun tou ki fè avòtman, se pa rapò li gen bon mennaj li, hein, èske m byen pale? Est-ce que je parle à quelqu'un? Se pa avè w m ap pale non, men se yon verite. Li konn gen bon mennaj li, li konn fè yon ti fòlòp, li pa t konn si bagay la t ap rive la. Lè l vin twouve ansent, li pa vle mennaj la konnen, li oblije fè avòtman. Gen anpil madan marye, etsetera, anpil madam ki ap viv avèk mari yo, mari yo aletranje, malerezman, yo konn fè yon ti degajman, men yo pa ka kite timoun nan paske mari a ap konnen. Donk, avòtman se yon dosye ki trè vas paske anpil kòz li ki kapab fè ou fè avòtman. Men, an nou gade aspè negatif la sur le plan matériel. Anpil moun ki konn fè avòtman, sa konn rive ke yo konn pèdi lavi yo. Gen moun nan ki konn fè yon bagay ki rele emoraji, malerezman moun sa konn anemi, epi li bay tout ti san l te genyen, li mouri. Gen moun nan tou, pandan ke y ap fè kitaj la pou li an, sa konn rive ke pens yo, sèso yo antre anndan moun nan, konn petèt pete fil matris lan, sa konn vin rann ke moun sa yo konn mouri. E gen anpil moun ki fè avòtman tou, moun sa yo konn gen yon enfeksyon ki vrèman atwòs, enfeksyon sa konn koz moun sa yo, yo vin gen kansè matris, epi moun sa yo konn mouri. Donk, sa se aspè negatif la. Sou plan materyèl, men ki aspè negatif ki genyen lè w fè bagay sa yo. Se youn nan rezon ki fè, jèn fi, jèn gason, avan nou pran pati espirityèl la, lè w pral nan relasyon seksyèl, si ou poko pare, pa fè l. Paske, otomatikman, ou ansent, ou al nan avòtman, men sa ki kapab rive w. Kounye a la, an nou pran pati espirityèl la, se la m te bezwen rive. Kòm nou konnen emisyon sa, li rele Sa w pa t konnen avèk Luc Redford, nou fè anpil rechèch, nou eseye kolekte dè konesans pou ke nou kapab pote limyè pou ou, paske pawòl la di, pèp la, l ap peri paske l pa gen konesans. Yo di w konsa, avòtman, sur le plan spirituel, li se yon sakrifis avèk yon demon daprè sa ke yo di. Lè w fè avòtman, sa nou rele avòtman espirityèl la, kote espirityèl la, ou fè yon pak san w pa teni kont avèk yon dyab ki rele Molòk, gen kote yo di li rele Malòk. Men ou fè pak avèk yon demon ki ap manje esans vital timoun yo. Cela veut dire que otomatikman ou fè avòtman, kèlkeswa moun ou te ye a, ou fè yon kontra avèk Satan, ou fè yon kontra avèk le dyab. Cela veut dire que ou fè yon sakrifis nan tout moun k ap tiye moun sou latè yo, nan tout moun ki kriminèl sou latè yo, ou se youn nan yo. Sa ka rive ou pa rale yon zam pou touye moun nan, sa ka rive ou pa koupe tèt li, men ou se yon kriminèl menm jan avèk tout moun. Paske demon, li gentan genyen ou kòm youn nan tiyè, kòm youn nan moun k ap detwi moun nan non l. Se youn nan rezon lè w fè jan de bagay sa yo, demon an li konn gen kontwòl sou lavi w. C'est l'une des raisons aprè gen moun ki gen yon sèl pitit li ta sipoze genyen. Bondye ta ba l yon sèl, gen moun nan se yon sèl pitit Bondye ba li. Vi ke li fè pak la san l pa teni kont pou li menm, s on ti bagay ki trè senp, ebyen, moun sa konn rive pa janm ka fè pitit ankò. Moun sa konn di, mezanmi, m an pèdisyon, m ap priye Bondye maten, m ap priye Bondye aswè, m pa ka ansent. Ebyen, se paske Bondye, se yon grenn pitit li t ap ba ou, w al ofri l avèk demon ki rele Malòk ou Molòk la, ebyen, demon sa li tou gen kontwòl vant ou. Donk, fòk moun sa, ou ta gen anpil, anpil, anpil lafwa e fò w ta mande anpil gras pou ke ou ta kapab jwenn timoun sa ankò. E an lòt aspè ankò ke m ap bay, otomatikman, ou rive nan nivo sa, ou gen yon pakèt bagay ki pral swiv ou. Paske timoun sa ki t ap vin sou tè a, ou pa konn ki misyon l te genyen. Ou pa konn si l t ap yon enjenyè, si l t ap yon prezidan, si l t ap yon doktè. Otomatikman ou detwi timoun sa pandan ke l nan vant ou, kounye a tout responsabilite timoun sa li vin tonbe sou do w. Donk timoun sa li rete devan le trône blanc pou l ap mande jistis. Se sa k fè w apre anpil moun ki pratike pratik avòtman, moun sa yo toujou gen gwo gwo pwoblèm nan lavi yo. Gen moun nan ki te fè yon avòtman dèske l te gen yon mwa, li di, a, s on san m retire. Dèske l te gen 2 mwa, li di, a, m pa t wè règ mwen, m bwè yon ti te pèsi. Ebyen, sur le plan spirituel, non note kòm kriminèl. Paske w ap jwenn dè touman dan lavi w. W ap jwenn dè bagay dan lavi w ki pral tèlman difisil. Nan sans sa, ou p ap konn si pou moute, ou pa konn si pou desann, paske ou fè yon krim san w pa teni kont. Donk, jounen jodi an, nou vin avèk emisyon sa pou nou kapab ede w, paske pafwa gen moun nan ki fè l, li konnen an konesans de koz. Gen moun nan tou ki fè l tou, li fè l paske li pa t kapab sipòte, li fè l paske li pa t an mezi. Ou menm pèsonèlman ki ta rive nan nivo sa, ou ta wè w an pèdisyon, pèsonèlman, li kapab koz. Ou menm jèn fi, ou ta wè ke tout sa w fè nan lavi w kont ou, depi w te fè avòtman, sa se youn nan rezon ki koz. Ou menm jèn fi, ou wè ou pa t janm ka gen pitit malgre w gen règ chak mwa, ou wè ke ou te fè yon kitaj yon jou nan vi w, ou wè ke w pa janm ka ansent, sa kapab koz. Nan sans sa, nou konnen ke tout effet a une cause et toute cause a une conséquence. Nou konnen ke nou menm nou la pou nou fè rechèch, pou nou pote limyè pou ou. Ou menm ki ta twouve w nan pozisyon sa, ou menm ki ta fè pak avèk demon Malòk ou Molòk san ke ou pa teni kont enkonsyamman, ebyen ou kapab kontakte nou, nou kapab ede w kòman ou kapab jwenn yon pirifikasyon. Gen tout bagay nou pa ka di, men kanmenm ou kapab rele nou sou nimewo sa 38 45 87 90. Lè sa ou pral fè pati de fanmi nou, lè sa nou kapab ede w kòman ou kapab jere sitiyasyon sa. Pèsonèlman, n ap di mèsi avèk tout moun ki te branche emisyon sa san w pa t konnen, kèlkeswa kote w ye a. M ap di w kounya, otomatikman ou fin gade emisyon sa, moute sou chanèl yo, si w potko abòne, tape Lakay Prodz oubyen Anpèchman Mayas, peze bouton de notifikasyon an, pataje, kite kòmantè, e se sèl mwayen ou kapab ede atis yo avanse. Alò, ou pa bezwen dekouraje, tande emisyon sa epi rele m, e m panse ke avèk Dye nous ferons des exploits, ka pawòl la di, mon peuple périra par manque de connaissance, ebyen si nou gen konesans, nou p ap peri. Tchaw!